Men zen an, men zen an. Si nou bezwen konn zen an fè, kot ti bredjenn nan pwen an fè, tout ti medam zizim yo fè. Sa k pa ka kenbe rele anmwe. Si nou. Hello, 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 sa di sa t fèt? Se zanmi pa w Gail ki antre lakay ou. So, jodi an mwen vini avèk yon lòt nouvo videyo pou nou, mezanmi. Ban m pran yon ti poz pou m salye tout nouvo abòne m yo e tout ansyen abòne m yo. So, mezanmi, ti videyo jodi an kote ke Wayzè t ap pale de mizik Blondedy an. Mezanmi, nou pral gade, nou pral koute ansanm avè m pou nou di m sa l di an si se pa verite. Èske mizik Blondedy an se yon stil pano l t ap monte ou si se yon mizik nòmal li ye mezanmi? Èske se pa ti pitit ou t ap kite l gade mizik sa? Di m mezanmi, menm ke nou fanatik moun nan, sa pa vle di ke pou nou ap kache pou li konsa. Fòk nou kale je nou mezanmi. Vin koute ansanm avè m pou nou di m kisa nou panse de mizik lan. Tanpri, kite kòmantè a pou mwen silvouplè. Share videyo a. Envite yon sè w, frè w, manman w, papa w, yon matlòt ou vin gade ti bout videyo a. E mèsi. Si w poko fè fanmi ansanm avè m, tanpri m ap tann nou. San nou menm, nou konnen travay lan p ap fèt. Vin gade ti bout videyo avè m, vin koute ansanm avè m. Ok mezanmi, kite kòmantè a pou mwen. Mèsi, mèsi, mèsi. See you next time nan yon lòt nouvo videyo. Bye! M panse ke Blondedy Ferdinand jounen jodi an, se jis yon opinyon. Ok? Se jis yon opinyon, se pa yon konsèy. Ou wè diferans lan? Se yon opinyon e pa yon konsèy. Yon konsèy se lè w ap di yon moun fè sa. Men yon opinyon, se lè ou menm w ap pale selon ou menm. E opinyon pa mwen, e nan ak Blondedy yo, m ap di l la, m ap redi l ankò, e ke fò Blondy konnen ke li se yon Blondedy pou tout mond lan. Li pa yon Blondedy Read It All, li pa yon Blondedy entèdi a entèdi a timoun 18 an, ki mwen, ki ba 18 an, li pa yon Blondedy, li se yon Blondedy Ferdinand tout moun, timoun, granmoun renmen. So therefore, mizik sa m pa kite pitit mwen gade l. Videyo sa m pa ka kite pitit mwen gade l. Yo tande mizik lan, men m pa ka kite pitit mwen gade videyo a. Nou klè sou sa. E m panse ke gen sèn nan videyo a ki te ka parèt, men gen sèn tou m panse ki ale a lekstra. Ok, gen sèn ki ale a lekstra, gen sèn ki pa t nesesè, e gen sèn tou ki fin pase ki pa t oblije refè sifas nan videyo a 2 ou 3 fwa. Nou klè sou sa. So, m panse ke lè videyo a konsa, lè w mete mwens, lè w mete mwens sexual act, I mean sexual act ladan l, lè w mete mwens rele dò ladan l, konsa tout televizyon an Ayiti sitou kapab jwe l. Èske w wè kote m ye avèk ou a? Konsa tout televizyon patou e ayè ap gen plis aksè, ap gen plis, e kòm m te ka di sa, anvi jwe l. Bon, sa m vle, tankou yon videyo konsa, se yon videyo ou kapab, l ap difisil pou yon paran jwe l bò kot pitit.